Mwen salye tout cheri doudou m yo k ap swiv chanèl sa. M di mèsi a chak grenn moun ki deja abòne, k ap ede chanèl la avanse. M wè chanèl la ap avanse a gran pa. E ou menm ki poko abòne, gade adwat, w ap wè inscrivez oubyen s'abonner oubyen subscribe. W ap peze sou li. W ap peze ti klòch la, chak m poste yon videyo, w ap kapab asiste l avè m. Jodi a m gen yon ti kesyon pou tout abòne mwen yo. Èske w te konnen ak 3 sèl engredyen ou kapab retire yon fredi ou pran nan nouris? Se pa sèl fredi ou pran nan nouris, ou menm k ap travay kote ki fè frèt anpil, k ap travay nan dlo, ou toujou ap manyen dlo ak men w ak pye w nan travay ou. 3 sèl engredyan sa yo kapab ede w wi. M pa vle w demanti m non, paske mwen menm m toujou di nou sa. Videyo m fè nan chanèl mwen an se eksperyans veki, se prèske tout remèd m fè pou tèt pa m deja. Epi gen kèk videyo m ka fè e pa mwen menm ki konn soufri sa non. M ka te konnen remèd la epi yon moun ekri m swa sou Facebook oubyen an prive li di m konsa tèl maladi tèl maladi epi m ede l. M pa ta vle nou demanti m. 3 engredyen sa yo depi w konnen yo kapab ede w ansanm avèk fredi. Paske mwen menm m te pran yon fredi lè m te akouche paske premye pitit mwen se Brezil m fè l. M pa gen granmoun kote m ye a, se mwen menm ak mari m pou kò nou. Nou 2 a, se premye pitit mwen. M te pran yon fredi lè tèt mwen pran fè m mal. Se tankou se pati m santi m ta leve pati. Epi gen fredi ou konn gen fredi a mache nan tout kò w. Depi ou gen fredi a, ou fenk pran fredi a nan nouris, ou pa kite fredi a gentan aji twòp sou ou. An verite, m di w, jenjanm, sitwon, jiwòf kapab ba w solisyon. Di w sa ou pral fè? Ebyen, m pral graje jenjanm lan. M pral pran yon bon kantite klav, m pral kraze li, fè l fè poud. Epi m pral mete yo bouyi ansanm avèk yon bon ti kantite dlo pou l byen bouyi. Lè m fini, m pral pire yon moso sitwon ladan l. Ou met yon piti ti kal sik, ou pa sikre l fè l doudoudou non. Epi pou kapab bwè, w ap fè sa chak swa. Ebyen m pral, m deja mete dlo a sou dife, m pral montre nou kòman m pral graje jiwòf la. M pral graje, eskize, jenjanm lan, epi m pral kraze jiwòf la, epi pou nou kapab fè ti remèd pou fredi a byen pwese, pou nou kapab bwè, epi pou nou kapab kanpe fredi sa. Nou pa ka rete ak fredi sa, fò nou retire l. Fredi bay pwoblèm anpil wi. Nou ka wè la m fin kraze jiwòf la. Sa k fè m pa ka kraze l plis bebe ap dòmi, se nan moman bebe ap dòmi an m ap pwofite fè videyo a. M pa ka kraze l pi fen, men yon moun lè w ap fè l fòk ou fè yon ti kraze l pi fen pase sa. Kounye a m pral graje jenjanm lan. M pral graje jenjanm lan kounye a nan menm veso a. Men yo, m deja fin prepare engredyan yo la, kounye a m deja te mete dlo a sou dife. M prale sou dife a, m ay mete yo. M di nou lè m te nouris, m te pran yon fredi. Se remèd sa yo ki te ede m. Sa yo se eksperyans veki. Nou ka wè la, te a deja ap bouyi la. Te a nan dife l ap bouyi. Jiwòf la ansanm avèk jenjanm graje a. Kounye a m pral kouvri l pou l fè yon ti bouyi pi plis avan m mete l atè pou m pije sitwon an ladan epi pou m mete yon ti kal sik pou l kapab bon pou bwè. Nou ka wè chalè a ap monte la, men te a. Te a deja bon la mes amours. Men ni kòman li ye nan gode a. Kounye a m pral pije bout sitwon an ladan. Men sitwon an, m ap Je gout sitwon an ladan. M di w l ap ede w ak fredi, men fò w pa kite fredi a deja genyen w. Fredi w pran nan nouris, moun k ap travay nan dlo, k ap travay nan fredi. Kounye a m pral met yon ti kal sik ladan l, paske w konnen tout bagay sa yo fò anpil. Met yon ti kal sik. Pa mete twòp anpil pou l kapab doudoudou. M konseye w fè remèd ou, men ni kòman te a fini. M di nou mwen menm tout sa m fè, se eksperyans veki. Se sa k fè m kwè nan sa m ap fè a. M pa kwè m konn fè remèd non, men remèd yo m fè a mwen menm m eseye yo avan. Si w wè yon machann ap vann yon bagay, yon diri kèlkonk, ou mande l si se yon bon diri li di w li pa konn, sa vle di li menm li pa konsome l, pa kwè ladan l. M di w mèsi paske ou pral gade videyo a, w ap ban m yon like, w ap kite yon kòmantè ki pozitif pou mwen, w ap pataje l ak yon lòt fanmi, yon lòt zanmi, pou yo kapab konnen chanèl la. N ap wè nan yon lòt videyo. Tchaw!